Oditè, oditris, entènot Epic FM yo, byenvini nan emisyon paw la, ki se Vizyon Lakay. Fas ak pwoblèm ensekirite, lavi chè k ap ravaje peyi a, anpil sektè nan lavi nasyonal la rete bwa kwaze. Lè n ap konstate zak kidnaping, asasinay ak vyòl k ap fèt sou popilasyon an ki pa sispann ogmante, pandan pèp lan lage bwa pandye. Nan yon kominike m wè PM defakto Ariel Henry te fè soti nan mwa oktòb la, kote l te mande kominote entènasyonal la èd militè prese prese pou konbat fenomèn gang k ap ravaje peyi an. Deklarasyon sila leve plim sou do anpil sektè nan peyi a. Politisyen, jounalis ak ti rès sena a, epi kèk grenn patriyòt nan popilasyon an ta sanble pa fin dakò. Nan ka sa, kisa ki pou ta fèt pou kriz sa rezoud nan peyi a paske popilasyon an bouke, yo vle rale yon souf? Lè nou sonje ki kalite pwoblèm sòlda etranje yo te komèt nan peyi a, ta sanble Ariel pa gen rezon. Nan lane 1994, sòlda meriken yo te pile sòl la sou lòd ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide lan. Jan n ap gade ki valè dega yo te koze nan peyi a, se grav! Sòlda sa yo te imilye jandam yo pi mal pase vòlè ak asasen. Men, pa bliye, lidè sila a menm ki te lakoz etranje yo vini an, te gen slogan li ki te si n pa sove diyite n, diyite n ap sove kite n, pandan se towo sa menm ki te fè etranje pile sòl nou an. Se kòmsi nou pèdi diyite nou nèt. Pi lwen, nan lane 2004, yo retounen nan peyi an pi rèd. Fwa sa a, se vyòl, kolera e latriye. Lè a rive pou tout sektè nan lavi nasyonal la fè yon feso pou nou di non ak lokipasyon, sou tout fòm, fòk sa chanje. Popilasyon an soufri twòp. Se nou ki pou pran desten nou an men. Pyès lòt nasyon p ap vin ranje peyi n pou nou. Se kwè nan travay epi chanje estrateji.